Medam e mesye, ekip an Real de Madrid la li kalifye sou ekip an Manchester City a. Anpil respè pou ekip an Real de Madrid la. Malgre tout moman difisil an ekip an Real de Madrid la li arive jwenn kalifikasyon l, enben Real moutre ke li se Real, li konn sa k rele Lig dè Chanpyon an. Enben ekip an City a fè 120 minit an ap pase boul, enben ekip la Real la li menm ap soufri, ap kouri dèyè balon, enben City li menm di balon sa se pou mwen, mwen achte l, enben Real di kòm balon se pou ou, enben mwen menm se kalifye m bezwen kalifye, enben n ap wè ke Carlo Ancelotti li menm li pa fè tèt di, li pa vin jwe menm jan avèk City, e m gen enpresyon si ke Real de Madrid li menm t ap pase balon menm jan avèk City, Real li menm li t ap pran anpil gòl, enben Real li te oblije ap wè kòman l kapab jere match la. Enben nan premye mitan nan 12 minit an, Rodrygo ta pral jwenn yon gòl, yon bèl pas de Junior Vinicius. Enben nou wè ke nan premye mitan tou Real li menm li pa menm jwenn yon kònè. Enben ekip City a li menm li jwenn 9 kònè nan premye mitan. Enben nou wè ke depi nan premye mitan ekip City a li menm l ap domine Real, men Real rete Real, li kalifye sou ekip City a, enben se yon bèl viktwa pou fanatik Real yo. Nou konnen ke nan bouch nou kapab di ekip City a li menm pou sezon an li siperyè pa rapò avèk ekip Real la, men Real konn sa yo rele Lig dè Chanpyon an trè byen. Enben, nou kapab di, se sa k fè ekip City a li menm, li elimine. Enben, yon bèl demi final lan, ekip Real la li menm, ki pral jwe ansanm avèk ekip Bayern nan, paske Bayern li menm li kalifye sou ekip Arsenal la, enben li bat Arsenal 1 0 lakay li nan stad Arena a. Enben, moun ki te fè gòl pou Bayern nan se Joshua Kimmich ki te ouvè skò pou ekip Bayern nan. Enben Real Madrid kalifye, pral gen zen, pral gen detay, toujou kontinye abòne ansanm avèk paj la, enben pou kapab jwenn plis detay, se te zanmi pa w Sonky Foot.